Mwen salye gwoup de moun sa yo ki kenbe m fèm. Msye e madam Lafleur, yo pa prezan akoz pwoblèm paspò li fini, pa t wè sa. Sè Fendi Noël, ki kenbe nou sikolojikman 24 sou 24. Lè nou ap desann, li konnen. Konn tout bagay de nou. Li kenbe nou sikolojikman an absans madanm mwen ki te fè nenpòt 3 mwa avèk mwen. M salye madam El, yon fanm kourajez. Paske mwen te anlè deja. Li travay goumen ansanm avèk sè Fendi, Noël Lafleur, pitit mwen, li travay pou m ka desann. Se li menm k ap di. Seyè, pati a mèt poko ka monte. Gen bagay poko fè. Epi m ap desann, m redesann. M viv anpil bagay. M pa ka rakonte nou la kounye a. Men m ap mande pou frè Merlot avanse pa devan, se premye pitit mwen. M vle pou tout moun tande e konprann sa. Misye fè levanjil, li fè m plezi. Li fè levanjil dwat e klè. Li te, li gon sèl madanm. M pa bezwen ankò. Li gen anpil, anpil, anpil merit. E m konsakre l deja kòm lidè, li digne d'être. E pwochènman, moun ap pale anpil, m ap konsakre l kòm pastè. Menm jan m konsakre nou menm kòm pastè. Paske yo pa t wè nan ou yon pastè, yo pa t wè nan ou yon pastè. Men mwen m te wè l. Li jere moun a ma manière. E l jere moun byen. Pastè, m ap, w a eskize mwen. Pastè a pa ka pèdi wodachè. Pastè a se konn administre moun. Chak moun nan kaze pa yo. Chak moun nan zòn pa yo. Chak moun nan wotè pa yo. Se konn ala, ou tande pastè Albert? Pastè a se konn administre moun. Konn chita moun. Ke moun nan gen feblès ou non. Ke moun nan gen defo ou non. Ke moun nan gen erè ou non. Ke moun nan gen sa l genyen an, men se konn chita moun. Pastè a pa menm monte sou chè vin voye monte. Nou mande pou sè Denzy pase pa devan. Li sipòte m anpil. Li vin pase 2, 3 mwa avèk mwen. Li vin kenbe mwen. Vin ede mwen, fè manje pou mwen. E mwen beni Bondye pou li. E soumèt totalman a mwen menm. Nou mande pou sè Merle avanse pa devan. Sè Merle, nou apresye sa. Li sot byen lwen, yo vin sipòte mwen. M pa ba yo lajan. Nou gen sè Deti. Prèske tout fini fakilte yo. Se yon enjenyè l ap travay. Lòt la se yon enjenyè l ap travay. Sa se yon enjenyè l ap travay tou. Chak gen jeni pa yo. etsetera. Men yo menm ki la. Tout nan kondisyon pou yo fè levanjil pwòp e bèl pou al nan syèl. M pa gen pwoblèm, menm si yo mouri de pa de, menm si yo mouri twa pa twa, ke yo mouri levanjil yo t anndan. Ke nou mouri, m pa tande. Ke nou mouri, levanjil rete anndan nou. Ke Bondye beni. Nou salye osi les apôtres alliés. Nou salye yo. Nou di ke gras Bondye avèk yo. Nou salye le leadership de Delma 33. Nou salye osi tout pastè de la Midi, nenpòt kote ou ye. Ou nenpòt kote ou ye nan mond lan, frè Amel salye w. E pa sèlman pastè Amel, men frè. Au nom de Jésus. Frè Amel salye w. M se frè avan tou. M salye tous les pasteurs alliés. Nou salye le leadership de la MITIP ki fè yon bon travay en notre absence physique. Prezans espirityèl nou toujou la. Men absans fizik nou te fè remake. Yo te kenbe, yo te kenbe fèm. Malgre anpil difikilte, men yo kenbe fèm. Pastè Glizil, kòm pastè ki kenbe pou mwen, e non Bondye beni. Nou salye osi tout fidèl. Nou tout nèt mwen salye nou. Au nom de Jésus. E kèlkeswa kote w ye mwen salye w. Menm si men m pa rive fizikman avè w, men espirityèlman ba w pwanye de men. Au nom de Jésus. Te kenbe fèm, salye w dans le précieux nom de Jésus. E nou salye tout moun. Amèn. An nou di amèn. Amèn. Mwen salye w, di m amèn. Amèn. Pa bliye, legliz la e pa bout mi an. E pa sa nou wè a. Men legliz la se kè w. Amèn. Se kòman w rezone, kòman w panse. Se sa ki nan kè w. Se sa nou rezone kòm legliz. Legliz la e pa sa nou reyini an. Sanctuary te sanctuary. Men legliz la se mwen avè w. Èske nou la avèk mwen? Si w pa rezone kòm moun legliz, sa se afè pa w. Twazyèmman, ensidan ki te pase an janvye a, nou dakò li. Menm lè m kite men nou dakò. Poutèt kisa? Paske levanjil ap preche pi wo. Volonte nou te pwisan. E l monte volonte pèp la dan lafwa. Nou pa kont moun ki te fè ensidan rive a. Nou pa kont moun, nou pa kont yo. Benediksyon pou tout moun. O non de Jezi. Gras Bondye pou tout moun. Okontrè, anndan ensidan sa a, nou aprann Bondye fòme karaktè nou. Amen. Bondye fòme karaktè nou. E pa bliye, nan karaktè Bondye fòme nou an, ou konn youn nan bagay m ap di w, ou konn youn nan bagay ke Bondye met aksan sou mwen, li di m levanjil la fèt pou preche a Jerizalèm. Li di moun m kòmanse preche byen, se pastè Amel. Moun kòmanse preche byen wi, se pastè Amel. Semèn nan, lòt mwa k ap vini, wa wè kòman preche misye. Ranje kò nou. M p ap site non moun ankò. M ap preche. Pa egzanp, pastè Amel ki te vòlè. Bon egzanp. Men pastè Amel m ap preche. Melody, Melody mèt preche pou li. Madan Amel di mèt site non. Bon, mezanmi, nou gen twòp moun. M pa bezwen tout moun sa yo. M ap priye, m ap pou vòlè sot anndan m. Ou gen dwa moun de byen. Men antouka, nou se zanmi limyè, nou se pòtè limyè. Amèn, wi. Nou ap travay pou limyè briye lè nou dwa. E nou vle nan renmen Jezi pou nou premye. Renmen Jezikri. M pa tande, m pa tande. M ap priye nan renmen Jezikri pou nou premye. Si dezyèm tonbe, fò m al wè sa premye a gen lakay li. Men nan renmen Jezikri, se pou nou premye. E mande tout moun pou mete aksan sou sa. Katriyèm pwen, nan moman difisil yo, nou te disponib pou Bondye. Tanzantan, l desann, li vin pale avèk nou. Li di, men sa, men sa. E, an parantèz, eskize, li ban m gwo sonj pou m bay lemonn pou li. Amèn. M sere l la, moun k ap konekte va tande sonj lan pwochènman. An dòt tèm, Bondye rafine nou. Bondye prepare nou pou lòt vag k ap vini. Amèn. Pi gwo vag k ap vini, Bondye prepare nou pou sa. Nan vag k ap vini yo, Bondye tèlman prepare nou, nou gen kaye ki plen. Tanzantan, Bondye di nou, men sa l vle, men sa l pa vle. Men fò m di nou, nan sa k ap vini yo, w ap tande yo nan prèch, w ap tande yo nan ansèyman, nan lòt mwayen ki rezève a nou menm. Sa Bondye rezève pou nou. Nou pa sou fè resèt de konba. Paske si nou ta sou fè resèt, nou ta bay lemonn antye defi. Nou t ap tande legliz la vin sonde lò. E si nou t ap sou fè resèt, nou t ap bay lemonn, n ap vini, wi. Lemonn antye lamen. Kèlkeswa grad ou te posede a, vin nou bay lamen. De lwen ou de prè. Nou kanpe la, n ap vini. Men swete ke pou nou akòde avèk nou. E Bondye va beni w. Ou se yon pèp beni. Amèn. Amèn. E m swete ke ou va kenbe fèm dans la foi. Gen bagay nou p ap ka di w kounye a la, paske nou pa plase pou nou di w kounye a la. Men pwochènman, nou va pale tanzantan, n ap ba w yon bagay. Paske nou wè, nou tande e nou viv. M pa t atè sa, m pa t atè sa lè m te ye. E tanzantan m ap desann. E an dènye lye, kòm senkyèmman, mwen di nou ankò. M a gentan pwononse sa pou nou, eksplike nou sa. Teleman te pèdan, li vin dirèkteman. dirèkteman, pèsonèlman, vin negosye avèk mwen. Mwen leve men m anlè pou m di, m pa t negosye. M p ap negosye. E twazyèmman, m p ap janm negosye. Sèt fwa pli, m ap mouri sou le chan de batay. Que le Seigneur bénisse. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Jésus-Christ. E pa Jezi sèlman. Se pou m ekri sa dèyè. Paske Jezi, nenpòt moun te rele Jezi an Izrayèl e jiska prezan. Men pa gen moun ka rele Jezikri. M pase men sou tout, nou tout ki la. M pase men sou tèt nou tout ki la. M pase men sou tèt nou tout ki la. Le Seigneur bénit.